Sa k ap fèt G-Fam, byenveni back pou yon nouvo videyo. Bebe pa vle koute m. Sa k ap fèt G-Fam, byenveni back. Ok, so. Ok, so. Videyo jodi a, se yon ti prank. M pral prank mesye Sonson. M pral di l, m pral rele l yon non, yon lòt gason, ok? Depi avan yè m te fè ti prank sa, you know, m on ti jan te okipe, m pa t vrèman te gen tan pou m te fè ti prank lan. But jodi a la, m pral prank li. Nou gen randevou pou n al gade movie nan Netflix talè la. M pral fè yon jan pou m fè l al pran ti drink. Menm si se yon ti ji, m ap fè l leve pou l al pran pou m ka gentan mete kamera yon kote. So, timoun yo, m pral mete yo nan chanm mwen an pou yo pa entewonp nou, you know. So, yeah, ann gade pou nou wè ki jan ti prank lan pral pase. M pral ba l, ki non m ta rele l? M ap rele l Carlos. Bless you. Bless you, mama. Bless you, mama. Say thank you. Lè m di l bless you, li di thank you. Ok, so m pa konn ki non m ta ba li la. M ta rele l Carlos oubyen Peterson oubyen Peter. Tout de ti non sa yo bèl. Ou konnen ti non sa, non sa yo, non Peterson, lòt non sa yo se non, you know. Non macho. Non moun ki vakabon ki plen fanm. Non pouchon. So. Babe, ou jwenn wine lan? Non, m pa jwenn li non. Then ak kisa w ap mikse drink lan? W ap just... Then sa n ap bwè? Sa n ap bwè pandan n ap gade movie an? Ha? Yeah, ou konnen m pral travay talè tou. M gen la bwè ji tou. Yes, please. Se ou m ap tann la, wi. Oh, that's sa, bebe. Ban m mete, ban m pran. Ban m al nan Netflix. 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 A few moments later. Carlos, pran ji sa non. Oh, babe, pran ji sa non, silteplè. M pa konprann sa w rele m nan la non. Sa m rele w, bebe? Se Carlos ou rele m kounya la. Non, m pa di Carlos. M di babe, pran ji a mwen, silteplè. Sa pa kleren w ap bwè la, se yon ji w ap bwè la. Se w pa sou, m di w se Carlos ou rele m la. Ou di m Carlos pran ji sa, ou di oh babe, pran ji sa pou mwen. Se Carlos ou rele m la. Babe, m pa di Carlos, ke m di Carlos la. Menm sa please, m di w se Carlos ou rele m la. M pa konnen moun ki rele Carlos. Nan movie an, nan movie an ki te gen non Carlos. Pa gen okenn movie, pa gen okenn non moun ki rele Carlos nan movie sa la. Oh, ou sûr m di Carlos la? Jwenn sa. Zòrèy mwen bon, wi. Zòrèy mwen bon. Ou di se Carlos ou rele m lan lè fini ou sote ou di oh babe pran ji a pou mwen silteplè. Se sa ou di m lan. Ou gon moun ki ou konnen ki rele Carlos paske m pa konn si se de Carlos wap reve la kounya la. M ap reve de Carlos. M pa ka ap gade yon movie avè w lè fini se sa ou rele m se Carlos ou rele m. M tande m di babe pran pran pran. M pa janm konn abitye tande non sa. M di babe pran ji a pou mwen. Ou gon moun, ou zanmi w ki gen mennaj ki rele Carlos oubyen ou nan travay ou ak yon moun ki rele Carlos? Poukisa se Carlos ou rele m? Si w ap panse de sa, e pa sa ki t ap sot nan bouch ou? Babe, m pa t ap panse de okenn moun non. Genlè, èske pa gen Carlos nan movie an di? M pa gen okenn, men sa, pa gen okenn non Carlos ki nan movie an. Se. What is it, Ali? I'm not asleep. Okay, go back, I'm coming. I'm coming. Yeah, pa gen okenn non Carlos ki rele ki konsa, pa gen okenn non Carlos ki moun ki rele nan movie a konsa. Ou just di m. Babe, babe, I'm sorry. Ou di Carlos, oh babe, pran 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 ji a mwen silteplè. Se sa w di. M di Carlos, babe. Ou di Carlos, lè w fin tande, lè w fin pran sans sa w di a, ou di oh babe, pran ji a mwen silteplè. Mwen m pa t tande bebe. Oh, pa gen bagay pa t tande. Ann gad ti movie nou ansanm. M pa di m p ap gad movie, men m just di w sa pou kiyès, si w gen yon moun ki rele konsa. M pa gen moun ki rele konsa non. Ebyen pou sa se non sa ki sot nan bouch ou rele m. Ebyen gen dwa just m lwen m ap panse. Fòk ou gen yon moun ki rele konsa pou ta pale pou ou ka panse de bagay, de moun nan tèt ou ke ou pa menm atann sa lè fini non an soti. M pa egare non. M just di w sa. Kòman w pa egare an bebe? M pa egare, se yon jès senp kesyon li ye. M mande si w gen yon moun ou ki rele konsa. Oubyen si w gen yon zanmi w ki gen yon mennaj li ki rele Carlos. M pa gen moun ki rele Carlos. Poukisa se non Carlos sa ou rele m? M pa gen moun ki rele Non Carlos sa pa ka jès sot nan bouch ou konsa, gen sa klè konsa. Mwen menm m pa konn si m di Carlos la non mezanmi. M pa konn si m di Carlos la non. Men mwen di konsa, non sa pa ka sot nan bouch ou san ou pa t ap pale avèk yon moun dabitid pou w ka just rete pou non soti nan bouch ou konsa. Ou pa, m pa konnen w gen zanmi ki rele konsa, poukisa se non sa ki soti? Nan lòt pòt lòt non moun te ka soti. Ou wè sa m di w la? Sa w vle di pa la? Sa m vle di w pa la la, ou m pa konnen si w gon, Bebe, kòman? Ou kache kèlkon, ou pa anyen non. Kòman bebe? Pa gen anyen, sa w gen pou sa, w ap fè po m cho, sa w ap bagay konsa. M gad ti movie an tande. Ou gon bagay w vle di m? Sa m pral di w non cheri? M pa konnen, m just mande si w gon bagay w vle di m. Pase men w sou mwen, m gad ti movie an. Pa gen Carlos ki egziste bebe. Carlos ki egziste. Men se pa li egziste nan bouch ou oubyen nan m pa konnen. Paske li soti nan bouch ou. Kote ke te gade m byen, gade m regade m ankò, di m seri de sa m di a. Mwen m konnen m pa janm ka di yon non moun, fi kòm gason, si m pa t gon abitid de pale avèk moun nan. Ou pa ka jès. Mwen m di w m pa di Carlos la, ou di m di Carlos. M pa ka fè diskisyon ankò. Ou pa ka jès rete jès non Carlos sa w rele m, oh Carlos, pran ji a, oh babe pran ji a mwen silteplè. M pa egare, m jès di w sa. Men sa m panse a sot nan kè m nan se sa m di. Ou kontan ou pa kontan. M pa konnen, m jès di w konsa si w gon moun ou konn ap pale ki rele Carlos ou pa vle di. Monchè, enben genlè pou te m te pran ti ji m. Ti ji a te devan mwen la, m pa konn sa k fè m te. Genlè pou m te jès sonje men m te pran ti ji m pou m te bwè pito. Ou te fè sa pito. Paske m di babe pran ji a pou mwen se lè kounye a m te di Carlos. Ou di Carlos pou dènye fwa. E sa w rele m? Ou pa rele Carlos bebe, ke m te ka fè w non Carlos. Enben sa fè m gen etone, sa fè m ap poze kesyon sa a wi. E sa w gen nan nen w konsa w ap rache non met atè wi. M genlè chak lè yon moun ban m manti li fè m gen anvi rale. M ba w manti? Genlè sa. E mwen pou rale l pou ou. Kòman? So m pa konn, m pa gen moun ki rele Carlos. Fò m di w m gen moun ki rele Carlos? M pa konnen men mwen jès di konsa li yon ti jan dwòl pou jès non an soti Men petèt li gen dwa ale nan travay la. Oh m kwè gen yon ti gason nan travay la ki rele Carlos. Men petèt. W ap chonje, ou kòmanse chonje. Ou kòmanse chonje. M ap chonje. Enben, m wap pale kounye a, ou kòmanse chonje. Sa w gen la w ap grate a? Oh, m pa ka grate tou? Rete. Non, m pa konnen. Do m ap grate, m pa ka grate? M pa konnen, m jès di sa w gen la w ap grate a paske genlè, I don't know. Yeah, yon ti gason, genlè gen yon ti gason ki rele nan travay lan Carlos oubyen? Non, pran, pran, panse byen, y ap vin jwenn, memwa ap vini, memwa ap antre. Memwa ap antre. Bebe. M ap tande w wi, m la. M bò kote w la. Bebe, menm si ta gon, m pa di w genlè ak son moun ki nan travay la ki rele konsa. Nou tout moun ap rele l pa ale. Genlè non an genlè just moute nan bouch mwen konsa. Men m pa konn, m pa byen a moun ki rele Carlos. Pou non an just moute nan bouch ou konsa. Fòk w ap panse de moun nan, pou moun nan, pou moun nan, pou moun nan just soti nan bouch ou konsa. Non, yon bagay senp li ye, yon bagay lojik li ye tou. Yon bagay crazy li ye, yon bagay lojik li ye. Men pa fache tande, m pa gen ka, m pa, ok, m sorry ok. Carlos lan gen dwa e ti gason nan travay la. Kounya m sonje gon ti gason ki nan travay la ki rele Carlos wi. Pou sa non sa rele m? Epi m pa konnen li nan, li genlè popilè nan travay la, detanzantan moun ap rele Carlos, Carlos this, Carlos that. Kounya genlè non an tou ret nan bouch mwen la. M kwè m te rele l jodi an. M kwè m te rele Carlos jodi an. Se byen w ap chonje kanmenm. Oh Jezi. You okay? I'm fine. No. Can I have a kiss? M pa sou bo w la kounya. Wè move nan gade an gad move tande. Ou pa sou bo w la fache? M pa fache non. Sou bo m se ke w pa fache. M pa fache m di w. Men movie a la, pa menm ki movie a non. Wè, m pa movie a, men m genlè se menm ki Carlos la aswè a. Come on baby, stop bagay Carlos sa. E sa m wè w rele m. Stop bagay Carlos sa bebe. M pa konnen, m pa konnen m jès di w. You need to stop. Ok, si m di Carlos m pa konnen, m pa rann kont, m sorry. Ok. M pap di Carlos ankò nan kay la. Ok, ou pap di l nan kay la ankò, men w ap di l deyò. Sa w panse m nan bagay ak Carlos la? M pa janm di, m pa janm di bagay sa. Panse Carlos la m nan bagay kachèt avè l? Mwen m pa janm di bagay konsa. M pa janm di bagay konsa. Se pa sa m di w. M pa sa m di w. E si m di w yon bagay konsa, m pa di w bagay konsa. M jès di w konsa, pou w rete nou chita a de pou w jès se non sa w deside rele m, sa vle di se yon bagay w ap panse rele m. Se sèl de ou m panse bebe. Janm manyen bag mwen, ok? Se sèl de ou m panse. Ok? M di ok. It's a prank. What's a prank? What is up now? It's a prank. M fè espre m rele Carlos. I got you, right? I don't know what you got. Baby, it's a prank. I don't know what you got. M fè espre m rele Carlos. Epi pou mwen ki reyaksyon an bay? Ou te pran? Ki reyaksyon m bay? Ki reyaksyon w bay? Ou panse se vre? Kounya la, ou ta pral nan. Ki reyaksyon m bay? I mean, ou pa fache, but ou panse ke m nan pale avèk yon moun ki rele Carlos. Se nòmal si w rele m sa avèk ou, pou m konnen si w gon moun ke w ap kominike, pou ta w ap pale avè m se sa ki sot nan bouch ou. Se nòmal. Sa k genyen? But ou byen reyaji. Kamera, kamera. Listen. Ban m, ban m, ban m. Oh! Ban m mont lan. Oh. Gade kamera nan. Ban m kamera la. Oh, ou pap gade l. Look, Sonson. Babe. Yes. Team Galencia. Team Galencia. Team Sonson. No, Team Galencia. Oh, wè? Ou wè kisa? Team Galencia. Kisa ou akonpli? An? Kisa ou akonpli? M pa byen pran w? M pa, ou pa pran m nan, m te fache. I mean, at least ou te gentan ap di konsa wi, ou pa, ou, m rele w Carlos. Sa m di w la pa ba lojik li ye. E sa m pa ba lojik li ye. Yeah, but m pa t rele w. Enben, e Team Galencia. Ok GFam, mèsi anpil paske nou t ap gade ti videyo sa, m espere ke nou te enjoy ti prank lan. Pa bliye kite yon like, abone avèk chanèl la, kòmante fè m konnen si m byen pran Sonson. So m ap wè nou nan yon lòt ti videyo. Team Galencia nan comment lan ok. Team Galencia babe. Team Galencia. Bye guys.